Popilasyon an, n ap atake, rantre tout kote gon pèsepsyon ke lapolis la pa ka rantre. Nou fè sa, Vilaj de Dye, nou fè l Kwadèboukè, nou te tande nouvèl yo. Efektivman, te gen yon ti rezilta, nan lari a, moun yo soti, te gen anpil blokis, te gen anpil aktivite kiltirèl. E kounye a, nou pase faz, premye faz la. Kounye a, gen de tibilans politik ki anonse. E gen eleksyon ki pwograme nan peyi a. Djòb pa nou, se fè de tèl sòt ke tout aktivite Leta, gouvènman pwograme, lapolis la fè djòb li. Donk, se prezans polisye anndan komisarya yo, se prezans kòmandan yo nan moman difisil, se efò pou n fè pou n bay polisye a yon minimòm pou l ka fè travay la, e travay tou pou amelyore kondisyon de travay yo, paske sa nou konnen gon mouvman de sendika anndan lapolis la, nou menm kote n soti an, tout polisye gen dwa sendike, men l ap fèt nan lòd ak disiplin, nan respè règleman e lwa peyi a. Donk, mwen vin di nou, antanke dyaspora, antanke moun k ap viv deyò ki renmen peyi a, sou kòmandman pa m nan, e m kòmanse fè de, pran de twa inisyativ, eskize m, m ap pran ti dlo la. Donk, rapidman, sou kòmandman pa m nan, nou efektivman kòmanse pran kontwòl. N ap fè chanjman nan depatman yo, n ap ranfòse inite espesyalize yo, n ap mete task force, n ap monte operasyon sou yon baz jounalye. Nou idantifye deja, nou voye deja des avis de recherche pou tout nèg ke nou idantifye kòm bandi. Nou idantifye anndan lapolis la, malerezman, des polisye ki gen koneksyon yo, yo pa anpil, yon enfim minorite. E pèsonèl polisye an kòmanse konprann travay la. Te gen yon moman, nou te yon sòt de leta letajik, pa t gen mouvman, polisye pè. Donk, travay la ap fèt, li pran yon ekip pou chanje yon enstitisyon, li pran yon lòt ti ekip ankò pou chanje yon peyi. Sou kesyon sekirite, mwen la pou m kontinye travay e rezilta yo pral vini. Tout aktivite k ap fèt sou ane yo deja o nivo de lapolis la, nou pwograme yo deja pou ke nou menm, pou nou ka vizite peyi an, pou nou kapab kòmanse nouri dè pwojè denvestisman dan peyi an. Mwen gen objektif pou 3 pwochen mwa yo, trimestriyèl, pou ke lapolis la pi prezan, pou diminye ka danlèvman yo, ka de kidnaping yo, paske la, se yon gwo pwoblèm. E la, nou bezwen patisipasyon popilasyon an pou nou kapab redui enpak, ou di mwens diminye zòn de kach yo, e pou lapolis la pi operasyonèl, lè gon ka kidnaping, nou itilize pwosedi yo, fè de operasyon lè pou nou fè yo, akonpaye paran yo, pou ke pè sa ke mouvman fenomèn kidnaping nan kreye pou l diminye, e lapolis lan ap kòmanse ap ekipe l de materyèl pou nou kapab trase apèl yo, pou ke nou dekouraje eleman ki pran kesyon anlèvman yo fè l on biznis nan peyi a. Objektif la se vin pase 3 premye mwa sa yo, nou pral devlope on polis kominotè pou nou rapwoche n de popilasyon an, paske san enfòmasyon, san on bòn relasyon, san on miz an konfyans de popilasyon pa rapò a polis li an, nou p ap jwenn sifizaman denfòmasyon pou n monte operasyon yo sou yon baz enfòmasyon ki trete, ki transfòme an ransèyman, pou nou fè travay la. Alò, polis kominotè la, yo rantre nan zòn, nou te ka di, moun pè rantre yo, se yon lòt apwòch, yo travay avèk dè ONG pou yo kapab idantifye pwoblèm yo, paske, m ap di n, e n konnen l, pwoblèm de sekirite ke n gen nan peyi a, li pa fouti sèlman yon pwoblèm de polis. Lapolis lan ka fè travay li, e n konnen gen de pwoblèm sosyo-ekonomik ki atache avè l. Fòk gouvènman an kapab jwenn mwayen pou li aplike de politik piblik an matyè de sante, edikasyon, pou ke jèn yo kapab jwenn okipasyon, pou ke bezwen premye yo kapab satisfè, travay lapolis lan se yon lòt nivo ke li ye. Men malerezman, tout bagay tonbe sou do lapolis paske nou konnen Leta fèb. E travay pou nou travay ansanm pou ke Leta ka pi fò, pou nou ranfòse enstitisyon yo, pou ke travay lapolis lan li fè l an sinèji avèk lòt antite yo. Lè lapolis pral monte yon operasyon, pa gen kouran, mwens kouran, se blackout. Lè lapolis blende ke nou gen yo ap pwogrese, kesyon fatra, lòt kesyon poze, lè sa li pi difisil pou fè travay la. Se yon konsta, nou ladan l. Mwen menm antanke kòmandan an chèf lapolis la, m ap fè pati pa m nan. M kòmanse mobilize twoup yo pou yo pran konsyans pou di, on polisye, votre devise, la mission première de la police, c'est de protéger et servir. W ap travay nan yon sitiyasyon difisil, certes, mais vous avez prêté serment pou bay, pou fè sakrifis, pou bay sekirite. Dèfwa, mèsi. Dèfwa se dan de sitiyasyon difisil, difisil menm di polisye yo, lapolis se kòm yon vokasyon. Ou pa rantre nan lapolis la pou fè kòb, ou pa rantre nan lapolis la pou rich, ou rantre nan lapolis la paske ou renmen l, ou rantre nan lapolis la paske ou renmen chèf, e pa renmen chèf pou fè abi, ou renmen chèf pou bay sèvis. E se mesaj sa, e se mesaj sa mwen bay kò lan. Mwen vizite pandan 2 mwa ke m gen la yo, tout komisarya de polis ki nan zòn metwopolitèn nan, tout sou komisarya de polis ki nan zòn metwopolitèn nan. Paske m gen rapò de pwoksimite avèk kòmandman an, men se lè polisye, lè ajan e lè enspektè k ap fè travay la. Donk, mwen rapwoche m de yo, mwen remete an konfyans, mwen di, ti kat 25 mil goud, m pa pran angajman an, men avèk bidjè ke Leta bay la, ane sa a, pou ane fiskal la, Leta, 2020, 2021, Leta ogmante bidjè lapolis la de 30 pousan. 10 milliards de goud a 16 milliards de goud. Se pi gwo mòso bidjè ke yo bay lapolis la. Donk sa vle di enpòtans ke gouvènman an mete dan sekirite. Donk, djòb pa m antanke kòmandan e administratè, se itilize resous ke m genyen an, fè kòmand yo a tan, inifòm, materyèl de pwoteksyon pèsonèl, zam, jilè pa bal, kask, e remanye pèsonèl la kote pou nou remanye li. Mwen gen yon kòmandman, stil de leadership patisipatif, men trè aktif. Pwoblèm lan la, fò n poze l, e le message à tous les commandants ke m di yo, on nèg ou gen yon pòs, se pa linifòm, se pa chèf, se pa fè chèlbè, se idantifye pwoblèm ki nan jiridiksyon nan e pran dispozisyon ou menm pou kòmanse pote solisyon. E kòmandman ap vin an bakòp. Se sa n fè nan depatman de Lwès la. Nan depatman Lwès la, il y a les lòt depatman yo, mwen rele w mesye DG Léon Charles, mwen menm a 150 000 a lè depi 2 mwa, nou menm, mwen a 30 toujou, leve pye n, peze gaz pou n ka retwouve m. Pou ke sou tout depatman yo, nou kap idantifye, nou n ap poze pwoblèm nan nan Lwès la. Gon mouvman, gen ti pwoblèm ki gen nan Latibonit, nou kòmanse ap rantre nan Latibonit. Okap, genyen de zòn, de pòch de rezistans ke nou kòmanse adrese. Pou ke kou kase tandans sa a ke bandi an fè lalwa. Bandi an pa ka fè lalwa. Se bandi an ki pou pè, se polisye yo ki pou ame yo de kouraj avèk leadership, kòmandman pa n nan e tout kòmandman entèmedyè yo pou n fè travay la. Donk se mesaj sa a m te gen pou nou, ke plizoumwen m te vle rasiran sou mon kòmandman. La situation n'est pas facile e lide a se devlope yon polis pwofesyonèl e nou genyen yon polis nasyonal 25 an d'eksperyans ki youn nan polis ki pi eksperimante nan rejyon Karayib la. Poukisa? Paske lenstabilite. Nou toujou gen pwoblèm manifestasyon, nou toujou gen pwoblèm bandi k ap bay pwoblèm. Donk sa vle di lapolis lan toujou sou operasyon. Mentnan ke n soti, nou fèk fin atake, n ap kontinye le grand banditisme. Mentnan fò nou ka mennen dè operasyon sible pou kèlkeswa nèg k ap bay pwoblèm nan zòn nan, mawozo, whatever, barbecue, kèlkeswa moun yo, w ap bay pwoblèm, ou sipoze konnen fò, swa w depoze lèzam, swa ou chanje metye, swa ou di m pa nan bagay sa ankò, paske lapolis nan mesaj la, nou p ap kite mesye sa yo an pè, pou yo alèz, pou yo fè travay. N ap pouchase yo, y ap deplase an deplasman, yo pi frajil, e lè sa a n kapab fè travay lapolis. Donk, an gwo, se sa m ka di, frè m ak sè m dyaspora ki la a, m konnen nou tout, pwoblèm fredi, pwoblèm nostalji, pwoblèm retrèt, lakay se lakay. Léon Charles di nou nan ti tan ke l la a, l ap mete baz pou nou ka vin lakay, pase yon ti vakans, avèk tout efò gouvènman ap fè a, pou nou ka vin lakay, ti kòb ke n mete de kote a, vin envesti l la a, lè lajan ap rantre, vin enjoy solèy la, pou ke nou ka viv pi byen, retire strès ke lòt travay ba nou aletranje. Donk, rapidman, m ap pran 2 ou 3 kesyon, paske m te vin yon ti jan pi bonè, bank lan pran tout kesyon yo. Donk, 3 kesyon e je m'en vais. Merci. Yes. M ap mande nou ann evite salitasyon, just poze kesyon dirèkteman pou direktè an ka deplase. Mèsi. Wi, direktè, DG, n ap mande w kisa, kòman w ap fè pou rezoud sekirite woutyè la? Gen dè fwa w ap kouri dè e dè kilomèt, ou pa janm rankontre avèk polis sikilasyon. E non sèlman sa, ka gen dè aksidan ki fèt, epi sa gen. Ok, ok. Kisa, kòman w ap fè pou rezoud pwoblèm sekirite woutyè la atravè peyi a pou nou, silvouplè? Trè byen, trè byen. Epi, sa e peti A nan kesyon an. Ok. Dezyèm bagay, lòt peti B nan kesyon an, pou n fini, paske m voye w ale. Èske n ap kontante senpleman pou n ap demantle gang san n pa jere yon mwayen pou timoun piti k leve ki nan katye popilè yo, pou yo pa vin ap repwodui antanke kontinye kòm gang? Mèsi. Mèsi. M kite sa yo sèlman. Polis woutyè. Nou genyen anndan lapolis lan la direksyon de la police routière, ki se sikilasyon. Nou, wòl yo, se asire yo ke yo fè yon prezans sou wout nasyonal yo e pou kapab redui ou diminye les cas d'accident. Yo ap travay avèk mwayen ke yo genyen nan men yo. Sorry, pa covid non, m fè tès la deja. Se yon move grip, se yon move grip. Nou genyen, yo gon pèsonèl redui, men n ap fè sa n kapab. Pa egzanp, sou wout nasyonal nimewo 1 an, sitou nan okazyon te gen anpil afliyans moun ki pral dan plaj, nou ranfòse prezans yo, kanpe machin k ap fè eksè vitès pou diminye les cas d'accident de la route. Donk se repons sa nou gen pou fò nou li rantre nan kad plan estratejik devlopman lapolis la, fò yo gen plis mwayen, plis materyèl, pou yo ka pi prezan. Men gon travay k ap fèt, gon anbriyon ki la deja, k ap fè yon travay, li poko, li pa sifizan, men n ap fè efò pou n kab ogmante l. Ok, kesyon m gen pou ou, chèf lapolis la, nou remake e peyi a chaje anpil kote ki gen zam nan men yo, ou di w ap kwape kote sa yo. Men kesyon an se, anpil bandi yo gen zam nan peyi a, wi, lapolis di kwape yo, men ki pwosesis oubyen ki estrateji, tankou antanke direktè lapolis, ou pral mete an mach, non sèlman pou atake, pou kwape moun ki gen zam sa yo, men ki pwosesis ou pral mete an mach pou atake sous k ap founi zam nan? Mèsi, mèsi pou kesyon an. Ou konnen, bon, gen de repons m p ap ka ba w la, kisa m pral fè. Thank you. Mèsi, mèsi. M p ap ka ba w la pou m di w kisa m pral fè. Wi, gen anpil zam an sikilasyon nan peyi an. Wi, gen de bandi ke n ap pourchase ki toujou gen zam nan men yo. Lapolis la, nan nivo pa l, l ap fè sa l ka fè, men Leta a, antan k Eta, dwa pral fè, pral pran dispozisyon tou, premyèman, pou kontwole zam k ap rantre nan peyi a, pou kontwole rantre yo, e nou menm, n ap jere avèk patwouy, fouy ke n ap fè, sikilasyon yo, delivre pèmi de detansyon ou de pò a moun ki gen, ki reponn, ki genyen kalifikatif pou sa. E kontinye fè travay la, nou p ap ka, antanke polis, ba w repons pou m di w nou pral, nou gen kapasite pou n redui ou dimwens pa kite zam rantre nan peyi an. Nou konnen kòman fwontyè nou ye, sitou avèk la Repiblik Dominikèn. Donk, se yon efò ki pou fè o nivo de Leta, dwàn, imigrasyon e ot, pou kontwòl la fèt. Nou menm, o nivo entèn, n ap jere e pèmi detansyon epi sikilasyon. Mèsi. Dakò. Dakò. Wi, wi, bonjou. Non pa m se Elia Altagrace. Sa plis ke se m ap felisite w, DG, paske nou te gen yon ti mouvman nou t ap fè le 3 janvye pou nou te fè yon ti lansman de la diaspora. Se te youn nan moun isi ki te vle resevwa dyaspora yo ann Ayiti. Nou te envite DCPA, mwen a mesye Espérance Jean Louis, nou tout, avèk mesye François Thunier tou. Nou te envite lapolis, men lapolis te vrèman ba nou yon bon sekirite. Sa vin rann ke m vini m te felisite w pou sekirite sa w te kòmanse ba nou de Petyonvil rive jis an Channmas. Se yon bon, nou vin felisite w sou sa. Ok. Kesyon m ap poze w lan, kisa ke lapolis ta fè avèk o nivo de la dwàn tou, sitou nan fwontyè lan, pou nou genyen de lagrikilti nou an, pou nou pwoteje ekspò e enpò k ap fèt lan? Ki, kòman ke lapolis pral fè yon patenarya ansanm avèk ladwàn pou met tèt ansanm pou ede ladwàn pou li genyen jesyon e zye sou an konsènan de lagrikilti nou an ke pou yo bay an, mete an valè an? Se sa ke n ap poze. Trè byen. Donk, jan w di l lan, nou gen, lapolis travay avèk ladwàn sou pò yo, nan ayewopò yo, pou n kapab ede yo fè kontwòl strik de materyèl k ap rantre yo. Mwen pa tèlman, mèsi. E mwen pa tèlman kapab ba w repons espesifik sou aktivite ke w mansyone yo, men nou genyen kontwòl k ap fèt sou, nou jere sitou avèk BLTS, de pwodui k ap rantre kesyon nan lit antidwòg, men kounye a n ap ranfòse relasyon avèk dwàn pou n kapab jere avèk yo kantite de zam k ap rantre nan peyi a. Donk, se sa m ka di pou le moman. Mèsi. N ap pran yon dènyè kesyon. Dènyè kesyon. Salut, kòmandan. E se m ap felisite w, m ap konplimante w, paske m santi ke air lan cleaner depi ke w pran kòmand lan. Mèsi. Epi, de yon moun ki nan pwofesyon dèzam, 34 an, a ou menm, Etazini, e donk, nou rekonèt toutswit kalite yon lidè. Nou wè jijman, jistis, desizyon, inisyativ, dedikasyon, tak, entegrite, andirans, bearing, unselfishness, courage, knowledge, loyalty, enthusiasm, etc. Thank you. Ma question, kesyon pou ou menm, avèk bon travay sa ke m wè ke w ap fè an, avèk asistans ou, e kisa w fè pou ede yo moralman, pou devlope moral twoup lan? Mèsi. Trè, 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 trè bon pwen. Paske m te mansyone premye pwen ke m te genyen nan djòb ke m te bay tèt mwen, se rapwoche m de lapolis la. Donk, yon chèf k ap chèche rezilta, ou sipoze pran swen twoup ou. Pou moral twoup lan, e m ap tou di l sa, paske la bank n ap pale de prè, le policier, le policier, m pa live la non, m pa, non. Le policier est le fonctionnaire de l'État le plus endetté. Le policier est le fonctionnaire de l'État le plus endetté. L ap pran prè labank, l ap pran prè kowoperativ, l ap plane chèk li, polisye a pa janm gen kòb. Ou ka di se yon disiplin de vi, men peyi a di vre. Donk, nou gen yon pwojè anndan lapolis lan pou n mete yon sòt de mityèl polisyè. Pou ke lè polisye a konnen ti kòb, kòb l ap rantre a deja keyi deja, li deja andete, men l konnen l gon enstitisyon ke l pwopriyetè ladan l, pou l kapab, lè lwaye kay li pral fini, lè l gon ti biznis, pou l gon asirans vi, lè l mouri se pa rezèv, se pa lapolis la sèlman, men l ap envesti ti kòb pou ke moun ki li kite dèyè yo kapab gon myezèt menm si l pa la. Donk, moral la, eta despri an, kondisyon de vi an trè enpòtan pou nou antanke kòmandan, paske polisye sa k gen zam nan men l nan, lè l parèt nan komisarya a, si l pa konnen kisa l kite lakay pou manje, si l pa konnen gon seri de dèt kòman l pral peye, menm si l pa genyen l, kòman, kote l pral jwenn li prete, li gen yon enpak sou eta despri l an jeneral e l pral afekte sèvis la. Donk, se yon pwen ki trè enpòtan pou nou. N ap travay sou li dès le premier jour. Et la dame en rose, notre concitoyenne, vous avez la dernière question. Merci beaucoup. La question c'est, est-ce que la police pou kont pa l kapab rive kwape ensekirite, demantle gang san kolaborasyon Conatel, Digicel, Natcom? Paske Très bien. Très bien. Paske li pa yon sekrè pou pèsòn ke tout moun itilize telefòn. E aktyèlman, gras avèk teknoloji a, depi yon moun gen telefòn nan men l, ou ka konnen ki kote l ye, ou ka jere lokalizasyon moun nan, e ou ka kontwole ki jan, ki sòt de mesaj, ki jan de randevou ke l ap fè. De ce fait, mwen panse ke lè ou te di talè a, mesye, ke lapolis ap rive kwape ensekirite e bay dyaspora sekirite pou nou kapab envesti, pou nou kapab santi ke nou an sekirite nan peyi nou. Mwen panse ke li enpòtan ke nou entegre Conatel, Digicel, Natcom e ke nou kontwole yo, paske sa enpòtan pou nou ka arive kwape ensekirite. Trè byen, e m kwè ou reponn a kesyon an. Li enpòtan pou nou, nou gen de bòn relasyon avèk konpayi Conatel e konpayi telefòn yo. E, sof ke lè n mande pou yo retrase apèl yo, l pran yon ti tan. Se sa k fè lapolis lan fè akizisyon, nou pral resevwa materyèl pou n gen yon kapasite avèk Conatel, kèlkeswa apèl lan, byen antandi avèk lè konpayi de telefòn, paske se yo k jere apèl yo, pou nou kapab fè ankèt yo ale pi rapid e sitou lè ka danlèvman, pou n wè, pou n ka trete yo pi rapid e bay repons e diminye pwoblèm sa a. N ap travay, materyèl la kòmande, l ap rantre trè byento, DCPJ, anketè DCPJ yo, teknisyen yo ap pran fòmasyon nan sans sa a pou n kapab mye ekipe pou n fè fas a pwoblèm sa a. Donk, mèsi a tout le monde. Ah, ok, allez-y. DG, il ressemble que diaspora ta renmen mande w. Tu peux. peut venir ici. À vos ordres, madame. Mèsi. Nou ta renmen poze w ke nou konnen gen anpil pwoblèm. Kisa dyaspora ta ka fè kòm nou la, an gwoup, pou nou ede lapolis nasyonal? C'est la même question? Wi. Se yon solisyon ke nou vin pwopoze w. Paske nou menm k ap viv aletranje, nou konnen kòman sekirite se yon bagay ki enpòtan pou tout popilasyon. Alòske nou menm ki la, nou vin pwopoze w pèsonèlman kòm kòmandan, kòman dyaspora ki la yo ou ki deyò yo ta ka fè pou nou ta ka ede w. Paske nou wè se de bòn volonte, gen travay k ap fèt, fò dezòd yo fini lan peyi a. Mèsi, mèsi. E m remèsye ekip la de. Mèsi. Non, se ou k ofri m. Se ou k ofri m opòtinite a, e jisteman. Egzakteman. Jisteman, jisteman, e se yon opòtinite an ò pou m ta ba w yon lis. Ban m pran yon ti tan al jwenn kòmandman an, epi avèk minis lan pou m pa pran nou twòp nan men l, n ap chita ansanm, m ap voye yon repons ki reflechi avèk les points prioritaires pou nou ka itilize efikasman òf dakonpanyman sa a. Donk, mèsi a tout le monde. Se yon plezi. Gade travay la ap kontinye fèt. Mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap retounen sur BNDA. M di l byen? Ok. Men sa m ap mande ankò. Nou ka wè ke nou ta sipoze pran yon break pou kafe a midi. Li deja pase midi. Dènye jou sa a, gen anpil, anpil, anpil bagay ki pou fèt. Men fòk nou, asistans lan ede nou pou nou ka ranpli pwogram nan jodi an. Pou nou pa kite anyen dèyè paske nou p ap vin la ankò demen. Nou dakò? So, nou pral travay ansanm pou nou reyalize sa. Kesyon yo, fè yo presiz epi dirèk, an nou sote tout lòt bagay yo. Ou dakò? Nou ka pale avèk moun nan annapre, men an nou bay kesyon. M ap kite 3 kesyon ankò pou BNDA, epi n ap pran yon poz kafe. So, silteplè, silvouplè, ankò, an nou rete presiz, dirèk, epi an nou poze kesyon. Next kesyon, m kwè se ce monsieur-là. Ouais. Vas-y, merci. Bonjour. Et Monsieur le Président de la Banque, Jean Ranier Bélizaire de l'association de la Chambre de commerce haïtiano-américaine de la Floride. M gen de kesyon pou ou avèk yon envitasyon. Premye kesyon an, èske labank lan ap aksepte envestisè enstitisyonèl? De, èske bank lan ap fè de alyans estratejik avèk lòt enstitisyon nan peyi a ki gen enfrastrikti nan peyi a deja pou kapab fè sèvis yo? E envitasyon an, m pa konnen si nou planifye pou fè sa nou rele road show Ozetazini nan dyaspora a, o non de Chambre de Commerce Haïtiano-Américaine de Floride la, n ap envite w an premye pou vin pale avèk kominote a, ke se virtyèl ou an pèsòn lè w pare, men n ap tann ou pou vin pale avèk kominote dyaspora Florida a sou bank lan ke nou panse ki trè enpòtan ke nou bezwen. Mèsi. M pwofite remèsye w pou envitasyon an. E ke nou deja nou partan e ke n ap jis wè kòman nou ka reyalize sa. Donk pou patenarya, BNDA se yon bank ke nou rele yon bank inovant. Sa vle di se yon bank ki la, ki pa vin fonksyone fason ke sistèm nan ap fonksyone deja. Donk sa vle di nou menm nou ouvè a tout nouvèl ide e ke pou nou devlope patenarya avèk lòt moun. Donk pou envestisè enstitisyonèl, repons lan kategorik se wi. Donk envestisè a kapab endividyèl, li kapab egalman enstitisyonèl. Donk sa se kategorik, se wi. Mèsi. Alò, nou sonje nan yon pase, lòske te gen ODVA, te gen yon lòt estrikti tou ki te rele BNDAI. Nou retounen avèk BNDA, e nou konnen I a gen yon trè bòn enpòtans paske nou wè anpil kesyon sot poze, kilè n ap retire vant nou nan men Repiblik Dominikèn. Poukisa I a pa la jounen jodi a? Ki te vle di endistriyèl. Ok, gen yon lòt enstitisyon ki gen I a deja. Men nou menm antanke BNDA, antanke bank, nou pa genyen limit an tèm de finansman. Paske modèl jodi a ki genyen nan devlòpman agrikilti, wè, dans un premier temps, yo te konn pale de agribusiness. Kounye a, yo pa pale de agribusiness paske li vin parèt yon ti jan pi piti. Aktyèlman, yo pale de agro business. Sa vle di, lè w nan agro business, devlòpman endistriyèl nan domèn agrikòl, li anndan agro business. Donk, sa vle di, ou pa wè I an, donk, se tankou m ta ka di w I an envizib. Men depi w ap pale de finansman agrikòl, ou pa ka ekate finansman moun ki nan devlòpman endistriyèl ki gen rapò avèk agrikilti. Donk, sa vle di yo retire BNDAI, paske yo te kreye tou yon lòt enstitisyon ki gen I an ladan l. Ok, paske genyen Fon de devlòpman endistriyèl. Ok, ki li menm okipe l de devlòpman endistriyèl. Men antanke bank, nou menm nou sou tout domèn ki gen rapò avèk devlòpman agrikilti. Mèsi. Allô, Merci, bonjour. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Alò, n ap eskize tout moun ki te gen kesyon yo. Kapab ganye plas, Mesye le Président. N ap eskize tout moun ki te gen kesyon yo, paske nou gen yon ti pwoblèm la, e pati restorasyon an, e di nou, nou oblije mete fen pou nou kapab pran poz kafe a, sinon se en pe difisil. Nou gen yon komite de swivi ki pral travay avèk ekip BNDA. Gen de kesyon, menm si yo pa gentan reponn la, n ap jwenn repons yo. Men nou oblije mete fen nan seyans sa pou nou pran poz kafe a, paske nou konnen gen anpil moun ki ta renmen rafrechi yo, pran ti kafe. N ap mete fen a seyans lan, n ap eskize nou anpil, men pa enkyete nou, komite swivi a pral fè tout swivi yo avèk ekip BNDA pou nou kapab fè sa. N ap pran poz kafe a, n ap pran on 20 minit, 15, n a di 15 minit, pou nou kapab retounen avèk pwogram nan. Mèsi. M ap fè nou sonje ankò, se tab pa tab, nou mèt rete chita, e pwotokòl ap vini, se tab pa tab, silteplè. Nou mèt rete chita toujou. Mèsi.